Bon jou ta leve, ou wè lanati kont mwen. Ou wè tout sa k t avè m yo tout vire do ban mwen. Ou wè tout pwòp fanmi m, zanmi m pyès pa ret sou mwen. Di mwen kisa w t ap fè, èske w t ap toujou pou mwen? Si yon jou ta leve, ou wè lanati kont mwen. Ou wè tout sa k t avè m yo tout vire do ban mwen. Ou wè tout pwòp fanmi m, zanmi m pyès pa ret sou mwen. Di mwen kisa w t ap fè, èske w t ap toujou pou mwen? Èske w ap toujou la? Èske w ap toujou la, baby? Èske w ap toujou la pou Èske w ap toujou la? Èske w ap toujou la nan pwoblèm mwen yo? Èske w ap toujou la nan soufrans mwen yo? Èske w ap toujou la? Èske w ap toujou la pou mwen? Èske w ap toujou la nan pwoblèm mwen yo? Èske w ap toujou la nan soufrans mwen yo? Bon Victor, bon menm manje ou pa vle manje. Bon sèl sa m te ka di w, si w pa veye w, ou ka fou. Peter? Haen, si manje te yon richès, e pa de milye moun ki t ap rich nan mond lan. Bon, Victor, pou byen di w, se gran frè m ou ye. Konsèy m te ka ba ou, lavi a se yon boul li ye. Se woule l ap woule, ou pa konn kote l ap tonbe. Bon m di w, èske w ta renmen pèdi nan Alexandra oubyen nan Dani? Di m, kisa w vle kounye a la? Ender, m p ap dakò pèdi pyès. Ou konn poukisa? Lè m panse m t ap jwe ansanm avèk santiman Dani, se tèt mwen m t ap pase nan tenten. Paske yon sèl kou, l ale kite m santi m pèdi anpil bagay. M wè veritab amou ansanm avè m. M renmen l kounya. Dezyèmman, Alexandra se tout mwen. E l pote pitit mwen. M p ap dakò pèdi ni Dani, ni Alexandra. E m ap rekipere toulede, menm si se vi m bay. Wè lè m ta fin tonton w la patnè. Pitit sa ap tèlman pran kalòt nan kay la men. Li gen pou l ahik m p ap ba w manti baz. Ah Ryan men sa Victor toujou gen pwoblèm avè w la men. Lè n ap pale bagay serye ou toujou ap jwe men. Bon Victor ou t ap di m eksplike yon bagay talè a m pa konprann li non m wè sa pa t flou men. Ou te di m itilize w ap itilize Dani. Men kounye a ou di ou renmen l m pa konprann. Di m sa k ap pase menm. Ender, M te panse m t ap itilize l. Se tèt mwen m t ap pase nan tenten. Kòman sa? M vin renmen l kounye a. Oke? Mwen renmen l. Ender, kisa w konnen ki plis fè m kontan men? Kòman sa? M ap manje nan kay, m ap kale nan kay, nan lòt kay ankò. Kòman sa? Ou pa kale menm. Men sèl sa m te ka di w Victor, w a chonje ti poul ki cho mal fini k pran. Yon gen lanmou pou li. Ender, sispann ban m madichon tande. M pa ba w madichon non. Jis, fò w konprann men, ou pa timoun piti. M konprann deja. M pa di w kisa k ap bon pou mwen. M di l deja m fini. E m siyen dèyè l. M pa bezwen konsèy moun ankò, mèsi. A ben oke. Mèsi. Victor, Victor, w a chonje m pale w. Jis ou meprize m. Pa vre? Ender, n ap pale a misye, l pa okipe nou. Bat lè tchoul la tounen marinad nan men w, wa rele nou. Nou pa bezwen fè sousye pou mwen. Mèsi anpil. Paske tout lè m t ap pase mizè yo, e dan nou nou t ap griyen pou mwen. Ebyen, m pa bezwen pyès moun ni Desalin ni Petyon. M pa bezwen yo. Mèsi. Bon dayè, se ou menm ki pou goumen menm, paske se ou k pi gran. Se ou k manman nou, se ou k papa nou. Mèsi Ryan, paske w gen larekonesans. Men apati de jodi a pa konte sou mwen ankò. Ou konn poukisa? Paske m pral gen yon timoun. Ryan, nou gentan wè plas nou pral la, Victor pap tande nou. Victor sanble sot fimen men. M pa konprann misye. Bat lè pòt yo bloke tankou pòt sitadèl. Pou rele nou. Peter, ou vin sove m? Ou pa bezwen pè. M vin la ni pou sove w, Vini pou tiye w. Kisa m fè w? Kòman w vini pou tiye m nan? M panse e sove w te vin sove m. M vin sove w. Men, yon sèl ti bagay ou bay fè pou mwen. W ap rete kalm epi silans. M pa kwè se ou non Peter, paske m pa konnen w de jan de moun sa yo. Epi tou, kisa m, sa pou m fè w pou w kidnape m nan? Sa m fè w? Rezon an senp, se paske w itilize santiman m san rezon. Ou ka jis padone m, se pa mwen menm, se pa entansyon m, se entansyon papa m. Ou pa t ka ouvè do w pou te di non? Peter, ou konnen papa m trè byen, ou konn tout sa l ka fè. Ebyen si w wè sa ma chérie, se papa w ki mete w la wi. E papa w ap vin jwenn ou la byen rèd, san bay yon ti souf. E sa w vle di pa la? Ou gen entansyon pou tiye m? Non cheri, m pa la pou m tiye w. Ou la se jis pou yon kle kòf Alexandre pa vle bay. M pa konn anyen de kle a. Si e tiye w vle tiye m, tiye m. Ou konnen m p ap janm gen kè pou m tiye w, paske m renmen w. M panse w te renmen m vre wi, lontan, men kounya, m wè w pa t janm renmen m. Pa repete bagay sa yo, paske m toujou renmen w. Alo. Peter! Peter vin delage m! Depi lè Keisha rantre nan fanmi moun sa yo, m te gintan wè e malè pou li. Tout sa e ou ki koz sa. Bon, m pa vle ou jije m cheri, ni ban m pot chay. Paske vrèman sa rive, sa vrèman grav. Men, se paske Keisha pa met tèt li an plas ki fè sa rive jiske la. Keisha te gintan di w non, se fòse w t ap fòse l ou pa t janm tande sa l ap di w. Tande cheri, e pa paske m t ap fòse Keisha fè yon bagay ke pa t vle. Men, sa m t ap fè a se pou Keisha l t ap bon. Paske dèfwa l ap dòmi, m konn tande se yon pitè, se yon pitè. Se sa k fè m te chwazi fè sa m te fè a, jis pou m te ka retire l nan sa l te ye a. Ou pa wè bagay yo vin pi mal, men kounye a yo kidnape. Anben ou pa bezwen enkyete w non. M te gentan pale ak enspektè a, li di m li konn ki moun ki fè aksyon an e m byen si ke l ap arete moun sa a tou. Byen ke l pa di m kiyès ki fè l. Mwen menm tou m gen yon presantiman, sanble se Peter k kidnape Keisha. Bon, m pa fin di se Peter, konsa tou m pa di se pa li. Men, m pa kwè Peter t ap fè yon bagay konsa. Kòm dosye a, enspektè a gentan mete m sou dosye a deja, ann swiv aksyon an pito. Ann swiv sa k ap fèt la. Travay yo mache byen. A kilè misye ap vini? Bon, m panse l ka rive la zòn bò 15 minit la. Ebyen ok, m ap kache la, lè misye vini, m jere tout bagay. Ebyen pa gen pwoblèm non. Pa gen chay. Epitou, le jou m ta konnen ke se Peter ki dèyè tout bagay sa, ki koz pitit fi m nan ap soufri, kidnape, m panse ke l ap jwenn avè m. James, yon kesyon m ap poze w. Èske w panse yon jou Keisha ap renmen Alexandre? E sa m ta renmen konnen. Bon, sa a, ni mwen menm, ni ou menm, e menm Keisha pa konn bagay sa. Se sèl Bondye ki ka konn bagay konsa. M ta swete tout bagay vin nan plas yo paske m pa ka wè Keisha k ap soufri. Bon, m panse yon jou ke Granmèt la ap delivre Keisha. E lè sa a, n ap kontan anpil. E menm Keisha tou l ap kontan. E lè sa a menm bravo m ap jwenn pou sa. M kwè nan sa. Alexandre, bagay yo pa konsa. W ap ban m kle a epi m ap ba w Keisha. Prese non menn, m gentan pèdi pasyans la wi menn. Talè Alexandre, èske w panse sa se yon bon kle li ye? Ah monchè, pou m te nan yon bagay jwèt menn. Ah monchè. Monchè. Byen jwe. E kisa sa ankò? Oh! M konnen e pa tout kò w bay Alexandre. Jis misye kite misye ale epi vanje misye. Mèsi, n ale. Alexandre, tann mwen non. M byen konnen se plan w. E se konplo wi, pou w ka vin delivre m jis pou m renmen w. M pa renmen w, m p ap janm renmen w. Ah, myann. Ok la. Pa kole sou mwen, mèt la. Sa k pase w la, Ryan? Poze w tande, mèt. Wi, frè m, wi, m pa kole sou w. Ok la, ou ap jwe, mèt. Lage m, Ou konnen m pa ka manke w, mèt. Pa mwen, m pa parèt, men se frè m ou ye. Ou di lè w fache. Konsa moun gen frè? Pa di m ou fache la, non. Nou tout nèg y ap gen fanm, mwen m pa ka gen fanm, men. E pa konsa nèg gen frè, mèt la. Te ka jere m, mèt. Monchè Ryan, gade, men kijan pou w gen fanm, tande. Gade, ou pral anbasad fanm, w ap depoze yon pyès, epi y ap ba w viza pou fanm. Ou tande? E frè m ou ye. Yo, di m kot anbasad sa ye, menn, pou m al depoze yon pyès pou fanm, menn. Ban m di w, ou wè lè nou moute pi wo, w ap kase konsa, nou fann konsa, epi n ap rive. Nan cute! Jan w ap di m la, menn, sa ke nenpòt 3000 kilomèt wi, menn. Ah, e pa kounya w pale. E kounya se la m te vle w rive a. Pou byen di w, fanm se mizè. Fò w pase mizè pou w genyen l e fò w gen bon bouda ponyèt. Jan m wè l ye la menm, fò m gen fanm wi. Paske nou nan epòk kenèp la, gen zaboka, fò m ta gon fanm. E sa w di a, enben, li t ap byen bon wi, w a soti nan lavi siren an. M te janm nan lavi siren menn. M te jis poze m pa t janm gen fanm. Enben si w byen gen fanm, w ap gen fanm. Tout nan lari a. Chache pou chache pou jwenn. M ap chache. Bon m ap poze m la. Nenpòt ti grenn k ap pase la, m ap met men sou li. Sa w ap di konsa menn, ou fè m sezi. Kounya w wè met mwen ap nan kouri nèt. W ap tap kòman w ap tap la menn. E pa konsa non menn. Jis w ap rele moun nan, ou adrese l, ou mande li kòman l ye tout bagay. Ou pa la moun nan poze menn. Of course. Lè m di w m bezwen fi a menn. E pa moun pa konnen non menn. Kòmsi m gentan gen kontwòl moun nan deja. Enben oke. Si w konnen l, ou gentan konprann li. Pa gen pwoblèm. Men, sèlman fè m wè. Sand! Sandra! Alexandra, m konnen ke ou pa anvi wè m e ou pa bezwen m bò kote w ankò. M mèt rele w, ou pa pran apèl mwen, m voye yon teksto pou ou, ou pa fè m repons. M konnen tout sa m fè se yon erè. M konnen ou pral di m ou fè erè dèske w rankontre m, m pa moun pou ou a. Men m ap di w wi, m pa moun pou ou. Akoz ou te fè m konfyans, m vyole konfyans ou. Men m ap di w yon sèl bagay. M konnen lanmou nan kè m nan pa gen pri pou ou. Ou se fòs m, ou se tout mwen, tout nanm mwen. Pèdi w, se tankou pèdi limanite. M jis vle w konprann mwen. Erè se demand lan. M ka fè yon erè. Men èske m oblije mouri pou sa? santi w tris konsa menm? Jan m wè ke w te kontan, m panse w pa ta janm tris. Ousmane tèlman gen pwoblèm. Ou konnen Victor gen lòt fanm? M te plis ke Jezi pou a twonpe w, m te wè sa. Epi tou, ou panse misye t ap gen sèl ou menm? E pa timoun ou yo t ay voye kò anba vòlè sa. M te gentan wè sa pou ou, ou pa menm bezwen vin esplike m pwoblèm. Smiley, Wè, m pa t janm panse se yon moun konsa li te ye. Pou mwen, se pi bon moun sou latè. Se domaj. M pran nan fo lanmou. M te konn ap viv yon lanmou ke m p ap janm bliye. Men, m anvi rayi l e m pa kapab. E m p ap ret avè l non. Tou vag.